Kote k gen 10, 15 nèg e la pou yo lage dwòn nan men. Lage l ankò. Pou peyi a tande. Nou ba w yon ti dwòn toujou, yon ti dwòn toujou cheri. Ban m de ankò, vin avèk yo. Pow pow, men fim djab la, plizyè ti kokorat sansal pye atè deja ret atè, e anpil enfòmasyon, anpil detay sak sanble rasanble vin tande detay, vin tande enfòmasyon, kisa bagay la ye? Plizyè bandi Savyen kap tante chans yo pou yo kite peyi Dayiti pou yo rive an Repiblik Dominiken. Anpil detay, anpil enfòmasyon. Pèp la fèk ansène 4 sòlda Gran Grif o nivo de Machan Desalin. M pral fè n tande yon ti lòsè la e map fè n tande odyo a e map fè n wè l an imaj. E anpil detay, anpil enfòmasyon, gade sak sanble rasanble vin tande detay, vin tande enfòmasyon, nou pral derape ak tout peyi a. Mezanmi, wè jan pèp la anvi viv e m pral fè n tande jan popilasyon ap rele kòmsi son bann rara k soti. Mwen pral fè n tande kòman popilasyon ap rele anmwe! Mezanmi, m pral fè n tande bagay. Pou moun o nivo de Ti Rivyè Latibonit, èske n konn wè lè 3 bann rara kontre ansanm? Ebyen se konsa pèp la ap rele anmwe. E pou moun ki konn e lè ke gen rara e nan Latibonit. Mezanmi sitiyasyon konplike o nivo de Ti Rivyè Latibonit e vin tande kòman pèp la ap rele anmwe! Mezanmi! Paske yo mete men sou 3 bandi nan baz Savyen an la. Moman sa yo, gen lontan nou pa viv sa e m pral kite n tande. Monchè m pap ba w manti, yo sot sakaje yo la. E sak sanble rasanble vin tande detay, vin tande enfòmasyon. Lapolis, m pral pale avèk nou. Pèp la mete n sou men n. Avèk blende, mesye lapolis, nou pap ka fè anyen o nivo de Savyen. Si se eskò nou mete sou lapolis avèk de materyèl ki nan men yo la, e si lapli a tonbe la, m pap ba n manti, bandi Savyen pral fè n pase plis mizè pase sa yo konn fè nou an. M pral esplike n A plis B o kare pou ki rezon ki fè m di sa. Sa k sanble anpil detay, anpil enfòmasyon, gade, rale ti chèz ba w e pou tande emisyon ansanm avèk mwen, moute volim telefòn ou paske m pral bay anpil enfòmasyon nan emisyon sa jodi a la. Bon, nou derape ak tout peyi a. Ban m pale avèk nou Leta. Peyi n ap fè oubyen biznis n ap fè avèk peyi Ayiti mesye? Di m byen, lè nou vle nou fè peyi a fonksyone e si ke nou di nou bezwen peyi a goch, nou fè l fè a goch, si nou bezwen l adwat, nou fè l fè adwat. Mesye, gen konsyans non mesye. Humm. Gen konsyans, bagay yo pap ret konsa non mesye. Paske m santi m flou mesye. E franchman m santi m flou. Nèboule m peyi a pap ret konsa mesye. Gen leta k ap viv anndan l, se bandi k ap dirije. Nèboule m peyi a pap ret konsa mesye. Kot ti Savyen nou pa ka jere avèk yon grenn dwòn senpleman. Epi tout bagay enprese tou. E ban m di nou yon bagay mesye. Kite m esplike nou yon bagay trè byen. E jodi a la m ap derape avèk yon trè bèl emisyon jodi a la. E ban m di nou yon bagay mesye. E tankou Savyen avèk kapital Pòtoprens la di m kisa k pi gwo? Jan ke nou te vin lòtrejou a la nan antèman Samyèl la, nou te sou elikoptè, nou pa ka mete yon de twa dwòn nan elikoptè pou nou desann Savyen tou? E franchman, konplo nou mesye. Franchman m pa konprann sa k ap pase a. E esplike m prensipal rezon ki fè ke nou pa ka vin avèk de twa dwòn e o nivo de Savyen mesye. Epi nou di n ap fè peyi? Senpleman mesye esplike m rezon prensipal la epi n fini. N ap manje lajan pèp la epi n pa vle bay sekirite o nivo de Ti Rivyè Latibonit. Mesye di m kisa nou vin fè nan peyi a? M ta sipoze di n sa m pa t dwe di nou wi mesye. M pral di nou yon bagay ki trè klè mesye. Lè ke nèg la rive nan peyi Etazini, nèg la natiralize mesye. E pa pou san rezon non. Alè nou pa gen peyi mesye. Pale avè m mesye. Eske se kapasite nou pa genyen pou n bay pèp la sekirite o nivo de Ti Rivyè Latibonit? Esplike m trè byen mesye paske m santi m vlou. Paske sekirite peyi a pa depann de cha blende ankò mesye. E s on kesyon de dwòn, dwòn kamikaz. Ban m di n byen mesye, e si ke nou pran tan nou, nou pran san nou, nou chita ap tann e cha blende ki pou antre andedan an mesye, franchman, nou fèk kare pase mizè jan ke n ap pase a la. Paske ti sansal pye atè grapyay santi fò sa yo, yo tann plizyè pyèj. O nivo de Segi, Lanbè e Kafou Lavil, nèg yo tann gwo pyèj. Sa k pase tout lasent jounen e moun o nivo de Gwo Timal ap kouri? Sa k pase moun Lavèdi ap kouri? Monchè Leta, hum, kale je n tande mesye. Si ke nou pa met peyi a nan konplo nan sa l ye a la, kale de je nan tèt nou mesye. Franchman m santi m flou menn. Nèboule m. Antouka zanmi abòne, ret sou videyo denfòmasyon, tout detay ap vini. Nou genyen jounalis nou, prezantatè nou pou plis detay, ann tande yo ansanm. Jodi an moun Pon Sonde, sa k te rete pou yo te mete rara deyò a l te piti. Lè yo gade yo wè 2 elikoptè ki ap siyone epi yo wè k ap pran bès daltitid pou desann e nan Pon Sonde. Y ap poze tèt yo kesyon, èske se operasyon, oke? Èske se operasyon ki pral fèt nan fyèf gang nan? Men ki te pèmèt ke gang nan, fòk mwen di n sa tou, ki te pèmèt gang nan te deja trè, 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 trè panike. Nèg yo kouri pase vitès limyè. M pap menm di lwil avyon ke yo te pase nan pye yo. Nèg voye zam nan kwen. Apre yo fè, yo fin fè kèk kout kanno. Epi, kòm se pa t operasyon ke elikoptè yo te vin fè, yo pran direksyon komisarya Paswal, yo desann. Ofisye ki te ak yo desann. E sa ke yo te pote, yo remèt yo. Pi, pou ke elikoptè yo repran direksyon yo pou y ale. Men moun yo moutre w ke yo aswafe. Ok? Moun yo moutre w ke yo anvi wè gon bagay ki ap fèt tout bon vre. Bon m ale nan depatman Sant peyi a. Delege depatmantal Sant peyi a, Frédéric Océan, li konfime lansman an operasyon debake ak reanbake e nan Trianon, nan Mibalè, ki vize pou yo kapab kontwole ansanm kamyon machandiz ki ap rantre nan depatman an. Aprè yo te fin mete men sou ti bis ki t ap transpòte 10,546 katouch ki soti nan vil Gonayiv. Ok, selon otorite polisyè, se nan Gonayiv ke bis lan soti. Menm kòm otorite ki nan nivo depatman de Latibonit, otorite polisyè, otorite jidisyè, otorite minisipal, otorite depatmantal, pran responsabilite nou nan kominikasyon pou nou konnen kiyès ki founisè a. Paske si l soti la a, swa founisè a l pa la, li gon reprezantan la a, li gon koutye. Ok, nan mizan kontèks mwen te di nou sa, gang yo pwisan, se paske yo kontinye ap achte zam, yo kontinye jwenn zam k ap vin jwenn yo. Yo kontinye gen bal. Le moman ou yo pa gen bal ankò, yo pa gen zam ankò, y ap sispann panse ke yo se wa latè. Nèg yo pa wa latè vre. Ban nou kontinye avèk enfòmasyon sa. Nou bezwen konnen machin ensekirite a li pa gen fwen. Li pa epanye pèsonn. Li pa epanye doktè. Li pa epanye pwofesè. Li pa epanye pastè. Li pa epanye prèt katolik. Li pa epanye gangan. Menm bouretye l pa epanye. Li pa epanye menm moun twoub mantal, moun yo rele moun fou yo. Pyès nou pa epanye. Men, èske nou tout n ap rete nan tout kouch sosyal ki andedan sosyete a, n ap kontinye kwaze bra nou, nou kite detwa enègimèn ki kite on gwoup nèg itilize yo, mete zam nan men yo o pwofi de tèt pa yo, o detwiman de kominote a, nou pran je n ap gade yo? Yo te kòmanse tou piti. Oke? Yo te kòmanse tou piti. Nan nivo lachte nou, nou kite yo grandi. Paske ti gwoup nèg ke ou wè Savyen yo, se on vye fizi 12, on 38, on 9 milimèt ke yo te gen nan men yo. Oke? Aprè yo pral aranje vin mete sou nèg ki nan politik nan nivo depatman an. Yo kontinye miltipliye zam yo ba yo. Nèg ki te nan lapolis nan nivo Pòtoprens ki t ap sèvi avèk yo pou moute. Dakè mwen menm, kesyon sa gen gang sa nan nivo depatman Latibonit lan, mwen menm m vreman vle gen 2 ankèt ki mennen sou li. E lè sa a, l ap pèmèt ke n jwenn tout moun ki enplike nan kreye gang Gran Grif sa nan nivo depatman Latibonit. Ok? N ap jwenn tout moun yo nèt, ke l te nèg politik, ke nèg ki te nan lapolis, ke l te, ke l se nèg ki nan sektè prive dèzafè, ki vle kraze on pol ekonomik nan on zòn ki kab pèmèt ke se li menm ki rete tou senpleman. Men, pa gen volonte a, paske yo pa vle kraze gang nan. Ti mesye Gran Grif ke n wè la yo, y ap mouri si n pa aranje n pou n ale nan sous la. N ap gen lòt gang k ap vin mete ankò nan kèk lane. Mwen sonje ke m gade sa plizyè fwa bò isi a. Mwen mande avèk sila yo ki se de notab valab, ki soti antre premyè e dezyèm seksyon. Nou dwe bay tèt nou yon misyon pou n di kisa k eksplike tout aktivite delwayal ki lye avèk gang, se antre premyè e dezyèm seksyon ke l toujou ye. Byenke yo jwenn nèg ki soti nan divès seksyon kominal yo, nan centre vil, vin ranfòse yo. Men, ki sa k koz ke sa tout tan rive? Èske nou pa gon pwoblèm ki egziste bò kote pa nou? Èske nou menm, èske nou menm kòm sitwayen ki ta dwe jwe wòl notab, nou jwe wòl pa nou an? Èske pa gon bagay ke n inyore, ke n ta dwe fè, ke n pa fè? E apati de la, wi, n ap rezoud pwoblèm nan. Ok? N ap gade prezan an. Ok? Men n ap panse avèk fiti lan. Ki pozisyon ke n dwe pran? Kisa ke n dwe antann pou n fè pou n pa tounen la ankò? Ok? Mwen di nou, ensekirite ke n gen la nan peyi a, li genyen 3 volè oubyen 3 pòte. Li ekonomik, li politik, li sosyal. Se mach eskalye li ye, w ap pran 1, 2, 3. Jodi a, kiyès ke w panse ke w kab rezoud avan? Ki kab kondwi w nan rezolisyon oubyen nan solisyon global ke nou tout nou bezwen an. Nou tout n ap plenyen de pwoblèm ensekirite. N ap plenyen de pwoblèm ensekirite a. E fòk li rezoud. Li p ap ka rezoud tèt li.